Jodi a se yon plezi pou nou kapab wè se nou de a ki la. Donk jodi a se avèk yon plezi pou nou kapab akeyi lakay Tafa Promo Queen Blondedy Ferdinand. N ap swiv li aprè yon ti poz. Bonsoir Blondedy. Bonsoir. Kòman w ye? Kòman eta sante w ye? Trè byen, eta sante nou trè byen. Fatig, men nou trè byen. Nou te fè yon bon vwayaj? Trè byen, wi. Wi. Nou pa ka plenyen. Ok, Blondedy, jodi a ou pase nan yon emisyon ki rele Kay Tafa Promo. Se yon sòt de aktivite piblik ki gen ladan tout envite. Donk jodi a, Kay Tafa Promo yo, nou gen avèk nou yon fanm de kouraj, yon fanm de pye pantalon avèk nou nan Kay Tafa Promo. Donk, ok, Blondedy Ferdinand, èske w ka fè yon ti pale fanatik ou yo, kiyès ki Blondedy an? Oh, waw, sa pral pran anpil tan pou m fè l. Non, jis yon brèf. Men, kòm yo konnen deja, m panse ke tout moun konnen kiyès ki Blondedy an. Blondedy se yon manman, yon fam dafè, yon aktris ki nan moman la yon chantez. Yon fanm djanm, yon fanm kreyòl, yon fanm ki reprezante, yon fanm lakay, yon fanm mizè, yon fanm konbat, yon fanm lavi. Ok. Nan karyè mizikal ou, ki leson ou ka tire nan li? Bon, karyè mizikal mwen, si m ap tire yon leson ladan l, se moun ke mwen rankontre sou chemen mwen, de timoun ke mwen rankontre, ou konprann, de moun ki nan nesesite, ki fè ke, ki ede m plis pou m etabli imilite lakay mwen, ki montre m ke m pa pi bon pase tout moun, men se yon gras ke li ye, paske lè w nan wout la, w rankontre tout sòt de moun, tout sòt de moun ki gen tout sòt de pwoblèm, e ou pa an mezi vrèman pou w ta ede tout moun, men piske w fè fas ansanm avèk yo, se yon leson ke li ye pou ou menm, pou ou pa pran opòtinite avèk posibilite ke Bondye ba ou pou ou gaspiye l, pou ou pran l, pou ou pran lòt moun pou pase yo anba pye. Ok. Blondedy, kijan w santi w lè w sou sèn, w ap chante epi fanatik yo ap chante avè w? Kijan w santi w? Oh, se yon moman ki vrèman, vrèman, vrèman ineksplikab. Se yon, kòmsi m ta di w, se yon moman ant yon manman avèk yon pitit. Ou santi lanmou an, ou santi enèji an, epi ou santi w gon fyète k ap degaje lakay ou. Se yon moman ki vrèman, ki vrèman fò. Pa rapò a abiman ou konn pran pou w chante, monte sou sèn, gen anpil moun ki fè de bon kòmantè e de movè kòmantè tou. Kisa w konsevwa de sa? Sa pa gade m ditou. M abiye tou, sa pa gade m. Bon kòmantè, move kòmantè, jan abiman se yon sinyati ke li ye. Gen anpil moun ki pa konn sa. Paske jan ke ou renmen abiye, p ap janm jan ke mwen renmen abiye. Ou gen dwa abiye, ou twouve ti braslè sa nan ponyèt ou an bèl avèk abiman w lan. Mwen m gade l, m di sa k nan ponyèt li la? Pa kont, lè w gade l, ou di, oh, li bèl, li vrè, m renmen l, m renmen l, li bèl. Bon, se kòm, c'est la raison pour laquelle on dit les goûts et les couleurs, ça ne se discute pas. Epi abiman w tou, ou pa ka kite moun ap jije w selon abiman w, paske se ou menm, se moun sa ke w ye. So ke yon moun di byen, mèsi, ou di mal, ankò mèsi. Ok, Blondedy ou fè yon videyo, videyo pou ou a avèk G-Perfect. Èske ou pa gen yon ide fè yon mizik avèk G-Perfect menm pou G-Perfect ap chante ou menm w ap chante? Yeah, nou travay, nou gen remix pou ou an ki sipoze sòti, G-Perfect Sole. Pou ou an gon remix zouk ki vrèman bon. Ah bon, se nan show la tout moun pral tande sa paske. Ah, ou gentan di fanatik yo sa. Non, e premye fwa m ap di sa. So, li gen yon remix, se Blondie D-Perfect ki sou li. E nou gen anpil pwojè, sè dènye tan, nou gen anpil pwojè ke nou travay ansanm. So, m panse ke nou gen anpil pwojè k ap vini. Men D-Perfect nan kontra avèk Ekip, pazavan ke album Ekip lan sòti, li pa ka vrèman fè mizik avèk d'autres artistes, ou konprann sa m di w lan, so l ap pran ti tan pou moun yo jwenn yon Blondedy D-Perfect, men kanmenm, n ap travay. Èske ou, an ou menm, ou ou konsevwa pou fè yon lòt kolaborasyon ansanm avèk Jay-B? Bon, pou le moman la, kolaborasyon m yo vrèman m chwazi a ki moun, a kiyès ke mwen vle fè kolaborasyon. E moun mwen te fè kolaborasyon avèk yo deja, m pa gen yo nan tèt mwen vrèman nan moman la. Ekip lan p ap travay sou sa. So sa, kesyon sa t ap yon kesyon ki t ap mye plase pou manager an ta reponn. Men s on posibilite, m toujou kite pòt lan ouvè pou fè kolaborasyon avèk kikeseswa moun. Men m tèlman fè kolaborasyon, m tèlman gon seri de gwo kolaborasyon k pral vini la tou avèk des artistes étrangers. So, m pa vrèman fokis sou kolaborasyon la. M bezwen debarase m avèk kolaborasyon ke m gen la yo. Epi petèt nan kèlke zane, nan yon lòt 2 zan ankò, m ka petèt kòmanse rekonsidere kolaborasyon ankò. Ok, Blondedy, ou se yon atis epi ou gen biznis. Kijan ou jere atis la epi biznis la? Èske tankou pa gen ti fay nan sa yo? Bon, an jeneral, èt imen, depi w ap fè, menm si w gen de mennaj, toujou gen youn k ap fè w ti fay, ou konprann? Se konsa lavi ye, men bagay la se fokis, ou konprann? Kote k gen ti fay la, lè w rann ou kont de ti fay la, ou korije l, ou konprann? Ou fè rantre sòti, sa w pèdi nan longè, ou eseye rantre nan lajè, sa w pèdi nan lajè, ou eseye rantre nan longè. Se konsa. E nan kolaborasyon ou gen ansanm avèk Fantom, èske w ka di nou kòman apwòch la te fèt? Bon, mizik sa lè m ta pral fè l, rezon k fè ke m te fè chwa de Fantom, mwen te bezwen yon moun ki te awogan. Te bezwen yon moun ki te kwè nan tèt li anpil, yon moun ki te konn sa l ap fè a, yon moun ki ta ka egzakteman sa l fè a, yon moun ki te ka fè l. Ou konprann sa m di w la? Paske w ap tande yon moun k ap di w mete fè sou non m, pa gate non fòtifyan, Fantom, ranje bouch ou pou byen di non an. Ou konprann? So m te bezwen awogans sa a. E m pa t santi te gen yon lòt moun ki te kapab ban mwen l ke Fantom epi mwen te kontakte l. Manadjè lan ta pral kontakte l, m te di non ban m al sou li dirèkteman. Ant atis avèk atis ap toujou gen yon lòt fòm, yon lòt sòt de respè. E se yon moun ki trè respektye, ke m renmen anpil, m respekte anpil tou. E li pa t fè sa difisil pou mwen, li te tande pwojè a, li te renmen pwojè a. Li travay sou pwojè a anpil tou, li fè anpil koreksyon, li pote anpil touch pa l ladan l. Yeah, se pa t vrèman difisil, se te vrèman fasil. Ok. Èske pafwa ou konn al jwe yon kote, epi lè a rive pou al jwe epi lide w di w pa ale, èske sa konn rive w? Sa rive m toutan paske dèfwa m konn pa santi kò m byen, m santi m malad, oubyen m fatige, ou pran move nouvèl, yon bagay k ap pase w. Dèfwa tou se entènèt la k cho, moun ap ba w presyon, di w y ap vin tiye w, y ap vin bagay. Anpil fwa, vi an pa fasil pou mwen ditou ditou, men kanmenm, m pa yon moun ki renmen kite moun entimide m, ou konprann, paske tout moun ki kapon, yo pa janm reyisi, yo pa janm rive, yo pa janm fè yon pa an avan. M prefere mouri pandan ke m ap eseye, olye ke mwen pè, m pa janm eseye. So yeah, sa rive m toutan, men m mete bòt Desalin mwen. Yeah, ou mete fòm de pye pantalon devan. Devan, epi m al fè travay la pou m fè ti kòb la pou ba timoun yo demen miyò. Yes. E lè w ap fè yon live, ou gen apeprè milyon moun k ap gade live la, k ap gade, k ap swiv ou. Èske ou konsidere tèt ou kòm yon vrè modèl pou moun k ap gade w yo? M pa bezwen modèl pou pèsòn moun. Tout moun gen manman, tout moun gen papa. M ka petèt yon egzanp pou ou. M ka motive w. M ka enspire w. M ka fè w anvi pa lage. Paske istwa m, kote m sòti, yon fanm ki sòti nan anyen ditou, pou m fè pakou ke mwen fè jounen jodi a, m panse ke nenpòt jèn, nenpòt moun, granmoun, kèlkeswa moun ke w ye a, depi w ap viv ou se yon imen, ou kapab motive pa istwa mwen. Ou kapab enspire pa istwa mwen. M pa bezwen modèl pèsòn moun. Paske yon modèl, modèl ou se moun ki elve w, moun ki ba w edikasyon, moun ki fè fòmasyon pou ou. Ou konprann? So, si w pa konnen m, m te gen dwa parèt sou nèt lan, bon timoun, ou konprann, ti sè legliz, kilekeke, tchilitchitchi, ou konprann, epoutan m se fanm ki pi vèmin, ki pi pa bon an. M se fanm ke w pi pa ka swiv lan. Bon, si w ap swiv kalib on fanm ki fè, ki swiv kè l, ki swiv chemen l, ki fè sa l vle, ki goumen pou sa l kwè, m ka petèt yon modèl pou ou. Men si w ap chache yon modèl k ap viv nan manti a avè w, ki vle di w sa pou, sa l vle pou w kwè a, sa l vle w tande a, sa ke ou menm ou ka petèt pa kapab itilize a, m pa jan de moun sa yo. Ni m pa bezwen modèl pou pèsòn. Mwen, m gen de pitit, m se modèl yo, paske m fè edikasyon yo, mwen grandi yo, mwen enstwi yo, m ba yo fòmasyon avèk enfòmasyon. So, men si yon lòt moun ap gade andeyò ki pa konnen m, vrèman paske lè w ap gade yon atis ou pa vrèman konn atis la. Atis lan vann ou imaj ke li vle vann ou an. Èske w konprann sa m di w la? Imaj ke m vle vann ou an. Met linèt sa nan zye m la, m chita m ap fè entèvyou avè w. W ap gade m, ou di m, oh li bèl, gade jan l bèl. Men si m retire linèt la, w ap wè zye m anfle, m fatige. Men ki imaj m vle vann ou? M vle vann ou imaj li bèl. Se yon bagay ki trè senp. Kounye a ou menm, w ap chwazi kisa w vle. Èske w vle vrè imaj lan oubyen sa m vle vann ou an? M genlè mare pye nou la wi. Non! Epi telefòn nou koute avèk atansyon tou, ok. Ok. Parapò an pakèt bagay moun ap di sou ou e sou entènèt la, èske sa pa fè enpak sou timoun ou yo? Tankou lè timoun yo ap gade tou sa, èske sa pa fè enpak sou yo? Non, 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 non. Timoun mwen yo grandi, yo jwenn mwen nan sa m ap fè a. Yo pa fèt Ayiti, m di Bondye mèsi pou sa. Paske yo pa gen yon tip mantalite, tout bagay se yon pakèt bagay. Yo grandi nan gran peyi kote ke gen vrè atis, vrè atis ki avèk vrè popilarite, vrè lajan. Ou konprann sa m di w lan? So yo grandi, yo leve, yo jwenn bagay sa yo. So de ti bagay, ti bwi, se yon sèl bagay timoun mwen yo toujou, m toujou di ke yo gen pwoblèm avèk li. Yo pa ka konprann pou m popilè konsa, epi pou m pa gen menm volim lajan avèk popilarite a. Se sa sèlman tifi m nan toujou ap di, men kòman w fè pa gen lajan nan? Tout kote w pase, YouTube, tout kote, se ou, like, ou ta sipoze Tèlman yo vin ap konpare w ansanm avèk Cardi B. Yes, paske yo twouve ke ou gen menm volim sipèstadòm nan, men lajan an konsa, ou konprann? So se sèlman sa, apa sa, m pa gen anyen vrèman ki fèt ki fè efè sou pitit mwen. Pitit mwen renmen m, pitit mwen renmen m anpil, renmen m, renmen m tankou se yon idòl. Pitit mwen adore m. Ok, yo renmen m, m pran swen yo, m pase tan m genyen avèk yo an, m fokis sou yo ladan li. So, yo pa vrèman manke anyen, epi tan ki enpòtan yo, m toujou fè an sòt ke nan jou ki enpòtan yo, mwen lakay mwen. Ou konprann sa m di w lan, pa gen lajan ki ka fè m soti nan jou sa yo, tankou Christmas, ou konprann, pou nou fè kado, fèt yo, ou konprann sa m di w lan, Thanksgiving, ou konprann, m mèt t ap sot nan nenpòt peyi a, m ap ateri lakay mwen kanmenm. Li ka pa fèt nan lè pou l fèt la, paske m rive un peu tard, men m la kanmenm jou sa yo pou m selebre ansanm avèk yo. E lè w monte sou sèn, w ap danse ansanm avèk yon gason, w ap kole avè l, èske mari w pa konn fè jalouzi pou sa? Mari m fè jalouzi pou tout bagay, li petèt pa fè jalouzi paske m chita la m ap pale avèk nou la. So, m panse ke yon atis se yon moun ki kreye, yon atis se yon moun, dèfwa ou monte sou stage ou pa gen plan pou di w pral danse sou yon gason, men ou rive, vibe la, piblik la, ou santi yo bezwen yon ti bagay de plis pou chofe l. Antanke yon atis fò w konn kreye. Men ou menm k ap fè antrevi avèk mwen la, ou gen dwa rive ou vin fè antrevi avè m, ou gen tout kesyon ke w pral poze m, men lè w rive, ou gen yon lòt kesyon ki vini pandan m chita la. Li vin jwenn ou, mwen enspire w, li jan m pale avè w, jan m reponn ou, oubyen jan m abiye, oubyen jan m ye. Petèt ou wè m ap touse kounye a, ou pa t gen plan pou te mande m, ou gen grip, èske w gen kowona? Ou pa fè yon tès, ou pa eseye pou wè sa k pase. Enspire. So, se sa ki yon atis. E yon atis, se pa sèlman moun ki monte stage. Sa w ap fè a la, se yon atis li ye, ou se yon atis. Paske si w pa t gen kapasite pou fè l, ou pa t ap ka chita la pou w ap mande m kesyon, pou w ap poze m kesyon. Ou t ap timid, ou t ap ri, ou konprann? So, yon atis se yon moun ki kreye. Mwen, m te toujou ap kreye depi m timoun. So, m ap fè rès vi m ap kreye. Ok, men avan sa tou, ki mirak manman w pale avè w? Paske m toujou ap swiv nenpòt bagay la, manman w toujou la pou sipòte w. Sa k pase, tour lan kòmanse depi 26. desanm. So, manman m pa t ap ka la avè m paske m pa tounen Pòtoprens, se de pwovens an pwovens. Ou konnen, alò li te vle la, ou konnen. But m pa t ap pran chans vini avèk li paske ou konnen se yon moun ki nan medikaman, epi li plizoumwen aje tou, so fò m pwoteje l, ou konprann. So, m di madanm chita dèyè yon volè. So, li pa vini. Èske lè w ap fè tounaj, donk chak jou w ap jwe yon kote, yon lòt kote diferan, èske pitit ou yo pa konn yon jan ou manke yo? Bon, wi, pitit mwen yo, yo, mwen manke yo, yo manke m. So, se konsa ke li ye, men tankou m sot di w lan, se tout fanm. Depi se yon fanm ki endepandant, se yon fanm djanm, se yon fanm k ap travay, k ap bouske, pa gen chita veye pitit. Menm nou menm tou nou ka poko gen pitit, nou pral fè pitit. Pa kite kòmsi pitit fè w pa sekirize avni pitit ou. Paske avni pitit ou pi enpòtan ke pede pase tan avèk pitit ou. Kote m ye an la, se tan m ap pase a pitit mwen. Pitit mwen pa bò kote m, men se tan m ap pase avè l pou demen l. Paske demen se lè l pral bezwen sa m ap kiltive an la. Li pral bezwen lajan pou l ale nan inivèsite. Li pral bezwen lajan pou pitit pa l ale nan inivèsite. Li pral bezwen lajan. Imajine yon timoun ki fin lekòl, ki ou pa ka peye inivèsite pou l, ou pa ka fè anyen pou li antanke paran l, ou santi w ou nil, ou santi ke sa nwi w, sa deranje w. E anpil timoun yo oblije se yon gason yo pran pou ki ede yo. So, ou gen dwa pa pase tan avèk pitit mwen fizikman, men mantalman, se tan m ap bay pitit mwen la. Paske m toujou di sa, m nan biznis sa depi a laj de 16 an, m gentan fè ase ti kòb pou m viv. M fè ase ti kòb pou m ta ouvri yon ti biznis epi m viv sou li mwen menm, si m pa t gen pitit. M pa t oblije ap kraze kò m konsa, ap pran grip, fatig, ou konprann, mal manje, mal dòmi, ou konprann sa m di w lan, nan wout sa la depi, m nan wout pwovens depi 5 jou, ou konprann, m poko janm antre, m pa gen sinyal, m pa gen entènèt, m pa gen, ou konprann sa m di w lan, but mwen fè l paske chak gig sa yo ban m yon kòb, yo ban m yon bagay m antre lakay mwen, yo ban m yon ti bagay pou m sere, pou m met sou kote, pou m kapab envesti nan pitit mwen. So, kèlkeswa jan w mete l lan, m still ap pase tan ansanm avèk yo. Ok, Blondedy Ferdinand, nou rive nan pwen final, men an ou menm kijan w sot viv ti tan sa nou sot pase avè w la? Oh, trè byen. Se yon bèl ti entèvyou byen poze. M pa t sezi non non, paske m pa t gentan prezante avan. Avan nou ka gentan fè sa. Se kijan w ye? Chère Enfant Sendy. Chère Enfant Sendy. Eli Biovda. Eli Biovda. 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 Ebyen ok, bon, mwen di nou mèsi pou entèvyou an. Nou fè yon trè bèl travay. Nou jèn, kenbe la pa lage. Ok, epi jan m sot di nou an, lè n ap bay entèvyou, kòm mwen nou trè jèn, enspire de moun nan e pwize de moun nan. Toujou peye atansyon a tout ti detay, ou konprann sa m di w lan, pandan ke moun nan chita sou chèz nou an, ou konprann, epi mete tan nou ladan l, pasyon nou ladan l, renmen sa n ap fè a, ou pa janm konnen. Demen si ou ka vin yon gwo animatris radyo, nan tele, kounye a lè nou vin Wanament, nou pa la ankò. Oh non, medam sa yo Pòtoprens yo ye, nan Karayib yo ye pitit. Ou konprann? On ne sait jamais, pa janm mete yon pwen sou karyè nou, sou vi nou, paske m se egzanp la m ka di nou sa. Paske m te toujou konn ap di pouki mwen, pouki mwen, jounen jodi a m di waw, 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 waw. Ou konprann? So, ou pa janm konnen. Mèsi bokou, se te yon plezi pou m t avèk nou. Merci à vous.